pale de kama, lè w fè yon bagay ki mal, l ap retounen nan mouda w. Se sa lwa kama di. Wouch, manman! Wi. Oh, Bilis. Oh, Bilis kisa? Ba, wi. Sovè sa, men. Koute nou ti lajan, men pa ese viv vre non. Sa fè m fache, man. Shit. A Ti Prens ki fè sa, papa. Papa, m pa jwenn Betina tande, papa. Betina tann mwen la, men m pa jwenn Betina avè Dejan la, m tchwe misye, m tchwe misye nèt. M rele Ledi an pou m konn sa k fè li pa t janm vin kote m nan. Alo. O a, depi lavwè m ap rele w m pa janm ka jwenn ou. Ou pa janm vle menm pran apèl mwen, jodi a ou resi fè m gras sa ou pa avè l non. Wi. A, ou pa bezwen vini ankò a, dat sa menm. M ap tann ou. Men kounye a ou gentan di manman w al vini. A, ebyen oke. Lavi a konsa l ye. M konn ba yo poto, yo ban m poto tou. M pa mal, m ap jere sa. Kyèt, ban m fè la si m te ka rankontre a Zazou. Gidon! Sa l ap fè anndan? Gidon m pale w. Kote w la tann dat sa a? M ap vini, manman. Sa l ap fè anndan la? A, m te kouche anndan la. M te kouche anndan. Wi. An, m ba nou kouche. Kouche, m kouche. Bon, oh, manman, kote w jwenn bagay sa yo, manman? Ki bagay li ye? Kisa w wè li ye? Sa yo, manman. Sa li ye, on siv ki nan moun sa ki genyen. Ki bagay siv sa, manman? On siv li ye, ti gason. Pa poze m kesyon, dayè se mwen granmoun, se mwen k ap fè manje, w pa gen anyen pou di m. Ki bagay, ki bagay, manman, manman, bagay manje a siv sa, manman? A e plen w ap plen la. Manje ap fè bò pou manje, w pa gen anyen pou di. Mwen m konn sa pwa ou konn sèvi. E konn ou, konn ou, e konn ou pa konn kòman siv la cheri. A mwen m p ap manje manje a jodi a, m p ap manje l. Konn ou pa konn. A depi w ap fè la bagay sa m p ap manje l mwen menm. Wè sa la, ou te konn achte sa pou 25 goud, kounya la si w pa gen 50 goud ou pa achte yon ti pati. A mwen m p ap. Wè sa, li bon pou fyèv. Mwen m p ap manje manje sa manman. Ou pa manje l, enben ou gen yon lòt kòb pou al manje? M ap fè manje ba w ap pa mande m, se pa timoun ou ye. M te di w m pa renmen bèy sa. Ou pa gen anyen pou di m. Mwen menm aprè ou m konn wè konn ap fè manje, kounya m tande bay siv, siv. Bon m ekri Queen Zazou. Al se moun li di m, mari pral vini, li twò ta m ka pa vin ankò, on lòt poto pi rèd. Oh, sa on ti jèn ki atè a la? M pa kwè sou l sou. Jan lavi ti jèn an Ayiti pa fasil. Oh, m pa kouche menm. Oh! Pa misye gen san sou li, sa l dwe gen la? Ah, misye ap bat toujou. Bon, m kouri ale rele on moun. Kèt mesye, yon machin PDG a voye la avan yè la. Gad eta machin nan gentan ye mesye. Sa vle di pou travay PDG ap mal mache, epi pou y ap maltrete machin li konsa? Mesye oo. Kòm tou mwen m ap rete nan, m ap ret nan limit mwen. Kòm se djòb sekirite m ap fè, m ap ret nan limit mwen, bon, m pa pral pi lwen. Ou wè pandan w ap pale a la, menm ti chat la gran, ou wè kouche l nan raje a, chen an grangou. Ou wè pandan w ap pale pou chat la, pou siv la, gade chat la pou wè. Chat la tann l ap tann manje a, chen an ap tann li. Ou wè piman dous la byen chè, ti tomat la byen chè, ti zonyon sa, tout bagay ou te konn achte pou yon ti kal lajan, kounye a gade nou yo moute tèt nèg ou pa ka achte anyen. Ou wè ti lwil sa ou t ap pale la, sa la pou jis lòt ane, m ap niche tèt bouchon an pou m ka fè manje a. Talè w pral di m manje pa gen lwil, w ap sezi wè sa. W ap ajoute dlo ladan l. Bay si vòlè a man, ou menm w ap manje manje w avèk chen a chat la. Monchè, wè chen a chat la ap byen kontan wi. L ap byen kontan. Bon, m pa pral pi lwen non. M pa pral pi lwen. Bon, se sekirite m ye, m ap ret nan limit mwen. M ap ret nan limit mwen. O! Sa pa sipèvizè a? A pa l te konn fè zòn sa a? Demwazèl! Bonswa. Kòman w ye? Ah, m la, m ap gade. Gen kèlke jou m wè m pa wè w nan travay lan. Bon, pou m byen di w, mwen gen kèk jou vre wi m pa al travay. Bon, akoz m te vin gen yon ti pwoblèm, sa te pèmèt ke m pa t kapab al travay. Bon, se jodi an la m te deside kòmsi pou m te pase nan travay la. Bon, erezman m tou wè w la, e nou tou jwenn ou la. Bon poko. Apa m ap pale avè w Gidon w vire do w al fè wout ou. Se poutèt Siv la m ap fè manje a w vire do w la. Ebyen avè l m ap fè manje a. M ap wè si w pral achte yon lòt manje pou w manje. Ebyen oke, m ap motive pou ou. An pasan, m pa konprann direktè a menm non. Chak sekretè ki vin travay, li pa menm tann yon mwa pase, li gentan revoke yo. Bon, kòm mwen wè gen yon nouvèl sekretè ki vini, m ap eseye swiv pou m wè si se nan li pwoblèm nan ye oubyen èske se nan sekretè yo pwoblèm nan ye. Bon, pou m byen di w, mwen menm, jan w wè w wè l la, se konsa m wè l tou. E m pa konnen si pwoblèm nan si se nan sekretè yo l ye oubyen si se nan direktè lan. Etandone pdg a se frè w li ye, ou gen devwa pou w pale ansanm avèk li pou w kapab konnen plis. Etan mwen menm m se sekirite, m ap rete nan limit mwen. Wi, m konprann. Ok, m ap rete nan limit sekirite m paske m gen kèk tan m ap travay avèk pdg a, m respekte branch mwen. Ok, se sa k fè m pa ka di w anyen. Men ou menm antanke sipèvizè ki se sè pdg a, kounye a la, ou pral pale ansanm avèk li pou w konnen, sa li menm pa konnen pwoblèm nan kote li ye dirèkteman. Ah, byen ok. Kòm sekretè k fenk parèt lan, nou kòmanse alèz. Jis, m ap eseye swiv toujou. Konsa tou, m pral pale ansanm avèk frè m nan pou m te ka fè l mete tout bagay nan lòd e disiplin. Jis, m panse si m pale avèk li, l ap eseye konprann mwen. E si m ap fè l wè kèk verite tou, pou l te ka gentan konprann ki pwoblèm k ap pase nan travay lan. Dakò? Se tou fè sa l ap bon anpil paske li pa fin twò bon lè tanzantan yon sekretè prale, yon sekretè ap vini, yon sekretè prale, yon sekretè ap vini. M ta swete w jere sa epi ofinal pou nou kapab jwenn rezilta a. Enben ok, m ap fè sa. Enben dakò. Jis m te kontan pale avè w. Enben ni mwen tou wi. Ok, a la pwochèn. M te kontan wè w. Enben dakò. M ap motive pou ou. Dakò. Isi a. M ap wè sa. Ti gason an pral vin la a wi, ban m rele li pou m konnen kote l ye la. Ban m rele l pou m wè kote l ye. Alo, alo. Wi, pitit gason mwen, kote w ye la a? Mezanmi, ti gason mwen, ou pase Matisan deja, pitit? An, ou gentan pase? O, pitit, di Bondye mèsi si w gentan pase. Tande non, lè w rive nan estasyon an, tande, w ap wè yon estasyon gen moto k kanpe ladan l. Kote machin nan mete w la, ou mèt kanpe nan estasyon. Epi kanpe bò moto yo, m ap voye Gidon vin chache w, tande. Wi, wi, oke, pitit gason m. Gidon! Kote w ye la? Vin jwenn mwen, ti gason. Wi, wi, ou mèt kanpe la, m ap voye vin chache w. Gade non, kouzen w nan pral vini. Pa mare figi w sou mwen. M di w m pral fè manje, w ap pale anpil nan tèt mwen. Al chache kouzen w nan pou mwen, l ap vini la, degaje w, rive nan estasyon, w ap vin kanpe bò estasyon moto a. M ap voye w rapid, pa fè chemen kwochi. Retounen vin jwenn mwen kounyè a. Ou wè se mwen menm gran frè m di pou m al chache ti gason an. Mwen oblije voye w paske m okipe, m ap gentan prepare manje a paske l grangou. M konnen w dezòd anpil. Pa fè chemen kwochi. Pa fè chemen kwochi, m di w fò m di w sa plizyè fwa. Pa fè ni chemen, ni chimen kwochi. Ale rapid al dè ti gason kote ban mwen. Fè vit wi m ap tann ou. Kote gidon an? Gidon an wi! Fò m voye ti nèg la san dan. Ou pa bezwen al chanje, ou pa retire rad sou ou. Ale jan w ye a. Ou pa bezwen al, oh oh. Ale ti gason, dat mwen tande w ban m soti a. Ale vit mwen tande ap fè m fè kòlè san rete a. Epi m konnen w p ap tounen wi. Rive w rive lè w jwenn a zanmi m konnen w p ap tounen. Pa kite mwen k al chache w tande papa dezòd. Fè sa rapid wi se ou menm m ap tann. Degaje w. M ap degaje m fè ti manje a la, lè ti gason an vini, pou l kapab manje li. Paske m p ap mete magi non, m ap mete ti piman dous, ti zonyon, ti tomat ladan li, ti jiwòf, pou l kapab manje lè l vini. Kounye a fò m fè anpil manje, ti gason fèk sot andeyò, l ap manje anpil wi. Fò m degaje m la, m fè manje a kite pou li la frè m. M met ti manje a bouyi, m fè yon ti sòs la. Lè l vini la, l ap byen kontan, l ap byen kontan. Lè l vini la sò mwen, m ap tann li vini. Nya ti lwil la fini la, men byen chè pwa lachyès mezanmi eyy. O Jezi di yon mo, di yon mo, di yon mo, bagay yo rèd, bagay yo rèd, nou pa ka sipòte ankò. Oh, kiyès k ap rele m la? Manmi wi. Alo manmi? M te gentan sispèk se pou sa w rele m wi. Ah ebyen ok pa gen pwoblèm. Ou mèt achte kredi a. Wi sa w gen bezwen ou mèt achte l epi Imedyatman m touche mwa travay la, m ap voye kòb la pou ou. Wi manmi, m di w mèt achte l, m ap voye kòb la pou ou imedyatman m touche mwa travay la. Ebyen dakò manmi, m p ap rete non, lè travay mwen rive, m p ap rete. Byen dakò, pase bòn jounen, n a gentan pale. Dakò manmi. Gade, m fin netwaye bagay yo wi. M fin netwaye piman dous la, tomat la, zonyon an. M fin netwaye tout, men netwaye yo, m mete yo la, l poko janm parèt toujou. Depi wè sa, lakay yon zanmi l pase wi. Nimewo a la pou m rele pou m ka jwenn ansanm avè l. Fò m konn kote l ye. Tann dat sa. Wè, telefòn nan ap sone l pa pran non. Ka zanmi l ye wi. Wè. Wi alo. Alo alo. Wi manman kisa kote w ye? Bon men w epi m pa wè w. Kote w? Kote? Ah ok ok. Ok ok ok. Bonswa matant. Gason mwen, kòman w ye cheri? Kòman moun yo ye? Fanmi pitit ou konnen nou la frè pa mwen n ape gade. Ban m pran valiz la pou fanmi. Kote Gidon? Al pran chèz pou kouzen w chita. Ale vit, ale vit. On ti jan mou. Tout sa yo ba w fè on ti jan mou ladann. Fè pi rapid pitit. Mezanmi cheri, kòman gran frè m ye? Tout moun anfòm, ou konnen, li la. Mezanmi, kò l pa t bon. Kòman l ye kounye a la? Kòman w wè l? Li fè mye. Li fè mye? Wi. Bon, tande non. Men ki gwòsè cheve w ye la, gason mwen? M ap koupe l. Ah, papa m te ban m bri pou li deja, m ap koupe l. Wi, wi, m pa renmen cheve a, m pa renmen, m pa renmen. Ou wè depi w gen cheve sa nan tèt ou. Kite misye fè gwo Misye se on nèg ki pa tande. Li pa tande lè w pale ansanm avè l. Pa gade sou ou deja di w la. Sa m genyen, tande. Pa gade sou kouzen w, tande. Se li menm ki fè m byen, man. Wi, se li k fè w byen, men se konnen w pa konnen ki rekonpans ki gen dèyè li. Li gen yon gwo sikonstans dèyè li pa bon pou pitit gason m. Cheri, pa fè tankou non m konnen l fè chalè. Isi w konnen, nou pa gen kouran, pa gen bagay yo rele kouran. Leswa pou w gade, se yon ti bèt yo rele koukouy konn ap pase. Se li nou wè kòm kouran isi wi gason. Sa w wè andeyò a se li ki gen Pòtoprens, pa gen afè kouran. Lè fini tou, a pa gran frè m voye w san anyen menm yon ti chabon. Sak chabon e 500 dola vann isi wi pitit. Sa w di m la a? 500 dola chabon vann. Bon, pwoblèm yo anpil. 500 dola chabon vann. Li pa voye anyen, anyen, anyen menm. Men kisa l di w menm, li nèk voye w konsa epi l voye w vini nan Pòtoprens. Wi, li bon, li pale avè m wi, li di l ap voye kanmenm, ou mèt pran ti pasyans, konprann. Men lè m t ap pale avè l, li pa di m bagay sa yo non. Sèl bagay li di l ap voye ti gason ban mwen pou kontinye pwojè lekòl li isi. Men li pa di m konnen l ap voye avè tout bagay yo isi. Bagay yo chè, ou pa ka achte anyen. Lwil la chè. Bon, gade, yo, matant. Depi w wè kote n ap dòmi an, m pa bezwen di w. Bagay yo rèd, pitit gason. Men kay la bèl tou wi, matant. Ou, pitit gason m, kay sa k bèl la. Mezanmi, gason. Men gason m konnen, bon, zòn nan bèl se vre, men pitit gason mwen, se Bondye k ap pwoteje nou ladan. Ou konn kòman bagay yo ye nan Pòtoprens. Men atansyon, ou vin la, pa kite ti gason sa enfliyanse sou ou non. Wi, se sa wi. E kouzen m li ye, matant. Kouzen w li ye, se vre, pa kite l enfliyanse sou ou. Ou tande? Ou tande sa vle di l pral mache avè w, li pral lage w nan pil zanmi l yo. Kot l ap antre byen ta nan kay la. Pafwa m gentan dòmi. M ba l baton, sa pa. M pran kle a nan men l, li fè yon lòt kle. Sèt fwa si m ap kite l dòmi devan pa pòt la pou l tande m lè m pa ansanm avè l. M se dezòd anpil matant. Sa kite dezòd dèyè. Konn gen moun ki konn dezòd, men li menm, dezòd la pran devan l wi, li menm l ap kouri dèyè dezòd la. Ou konprann sa m di w la? Se ti gason sa w wè la. Men, se sèl sa gen pou l di. A manman. Ou tande? A manman, l pa gen anyen pou l di. Bon vye kouzen. Depi sou tèt li, ou tou wè, ti gason sa pa tande lè m pale avè l. Men ou menm pitit gason m, m pral fè cheve a pou ou kounye a tande. M pral voye w nan, wi m pral voye w nan kwafè. Wi m ap voye w nan kwafè. Wi m ap voye w nan kwafè. M pa pral ba misye fè l pou ou non. Si se li k fè l, l ap fè l menm jan. Mwen menm se mwen k pale avè w, se mwen k granmoun kay la. Dayè depi w kite Pòtoprens w antre isi se mwen k granmoun kay la ok. Pa okipe l pitit gason m, pa okipe. Se sa l t ap toujou di w, li pa gen okenn leson l ta pral ba ou ankò. Jan l fè tèt pa l la. Leson, ki leson sa ye la? Ki leson sa ye la? Ki kote l panse l fè byen an? Cheri, m kontan. M kontan. Monchè, vini an vrèman bon se vre men pitit gason m, kote w sot pase a la mèsi wi Jezi pou pitit. gason m nan ban mwen. Bon nouvèl yo matant Pòtoprens. Mèsi Jezi. Bagay tèt chaje nèt wi la. Mezanmi. Se. Oh, ti gason. He he, sèl Bondye ki te ka fè w antre wi, pou w pase nan zòn sa a wi. Lè w pase nan zòn sa a, w antre Pòtoprens, ti gason mwen, ayay mwen. Tout Ayisyen ta dwe mache a de men yo anlè konsa. Fòk kouzen m pa mache tou wi, paske m pran nouvèl kidnapin, nou tout bann pwoblèm. Bon, nou kite kidnapin dèyè kounye a. Bagay kidnapin nan, nou kite sa dèyè lontan. Kounye a, bon, m pa konn ki non m ta bay sa k gen kounye a. Ou konprann? M pa konn ki non m ta ba li non, mwen menm. M pa konnen. Lontan, m sonje lontan, lè papa m, lè m te andeyò, lè papa m potko mouri, yo pran bèt la vin nan jaden w. Ou kenbe bèt la, yo pote kòb ba w pou yo pran bèt la. Enben kounye a se pa bèt non. Kisa l ye kounye a daprè ou menm? Kisa matant? Anben kounye a se moun yo pran yo mete yon kote, ou konprann, epi pou jwenn kòb pou pote ale, tande. Kounye a se pa bèt, tande. Se konsa l ye kounye a pitit gason. W ap fè ti nèg la pè Pòtoprens manman. Kòman m ap fè l pè nan, kòman m ap fè l pè Pòtoprens? Ah manman, ti nèg la ka grangou manman, bon oh, kite ti nèg la al manje manman oh. Ti nèg la ka grangou te l ap manje, men ale non pitit gason. Ale non pitit gason m ale. Ou mèt antre tande fanmi, antre. Men valiz ou cheri, Gido men, mete valiz li, mete l anndan tande. Ou mèt antre. Antre pitit gason m, antre. Li konnen travay fasil nan peyi a. Konnen travay fasil. M ap voye li la pou m soti avè l kanmenm. M ap pran l kanmenm. Ban m eseye, mwen pral rele l la mwen. Pou m soti avèk mwen. Alo? Alo, sekretè. M ap tounen nan biwo a kounya la. Prese prese. Ok, direktè, m ap vini. Ok, m ap vini kounya. Dakò. Enben ok. Mèsi. Kounya la yon lavi deja chè deja pou pran yon timoun pou voye l nan Pòtoprens san anyen, de men l de pye li, tout bagay yo chè nan Pòtoprens. Non, gran frè m pa byen fè menm. M pral rele gran frè m pou di l sa l fè a, li pa byen fè l. Li pa t dwe fè sa. Pase lavi a twò di pou moun sot andeyò, e moun ki sot andeyò sa yo, yo manje anpil. Hein, kounya la, bagay yo chè, mwen menm kisa m, m pral rele gran frè m wi. Bon, sa pou dirèk la fè m la. M apèn gen 2 mwa nan travay, pou dirèk la gentan ap rele m. Kèt mesye, ou kwè se pa salè m li pral ogmante, m t ap byen kontan. Bon, al kote l. Petèt li ta met sou kòb la pou mwen, li t ap fè m dibyen. Men mwen, direktè. Wi, ou anfòm? Wi. M apresye travay ou fè a anpil. E nan rezon ki fè m te envite w pou fè yon soti avè m. M pa konn si sa posib. Pou m fè yon soti ansanm avè w, direktè? Kòman sa? Wi, m envite w pou n ta fè yon ti men de men ansanm, pou nou manje yon ti pwason, yon ti lanbi ansanm, sa pa anyen.